Coucou mes amours, se Fanmi Céleste ki antre lakay ou nan moman sa. Jodi an nou pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou pral montre w kòman ou kapab prepare yon lwil, yon lwil ki vrèman bon, ki vrèman efikas, k ap pèmèt cheve w grandi, k ap pèmèt cheve an li rete bèl, pouse byen rapid. Men avan n ale pi lwen, ou menm ki poko abòne avèk chanèl lan, fè sa kounya, abòne avèk chanèl la e sitou aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo ke n ap lage. Paske nou gen bagay enpòtan n ap pote pou ou, nou gen anpil bèl videyo ke n ap prepare pou ou. Ebyen, nou pa vle w rate videyo sa yo. Se rezon ki fè nou di w aktive klòch notifikasyon. Konsa, ou se premye moun k ap jwenn videyo ke n ap lage yo. E lè sa a, ou p ap bezwen nan al fè pil rechèch, w ap tou jwenn sa w bezwen an. Ok, kisa n ap bezwen pou nou prepare lwil sa a? Lwil sa a, men sa nou pral bezwen. Jan n ap gade l la, nou wè tout pwodui nou pral mete nan lwil lan, men yo la devan nou. Nou kapab wè nou gen lwil oliv. Sa se lwil oliv li ye. Nou gen lwil oliv pou nou mete, pou nou prepare li. Epi nou genyen tou vitamin E ke n ap mete nan ladan ni. Ou di mwens fwad mori n ap mete nan lwil ke nou pral prepare an. Epi nou genyen pèsi tou. Se pèsi nou pral blende pou nou kapab fè lwil sa. Epi nou genyen dlo ke n ap itilize pou nou lave pèsi a. Dlo a se pa pou nou blende pèsi an non mezanmi, se pou nou lave pèsi an paske li kapab genyen kras ladan l. Epi nou gen yon blendè, se li menm nou pral itilize pou nou kapab blende pèsi an. Ok, e m swete ke videyo sa a se yon videyo k ap itil ou, se yon videyo ke w ap jwenn anpil bagay ladan li. Lwil sa, sitou lwil lan nou pote pou ou an, w ap jwenn l ap itil ou anpil. M p ap ba w manti, w ap renmen lwil la lè w kòmanse sèvi avè l. Men ban m di w yon ti bagay enteresan. M ta renmen fè yon ti eksplike nou enpòtans ou di mwens kisa ki genyen nan tout pwodui sa yo ke nou itilize pou nou fè lwil la. M ap kòmanse avèk lwil oliv lan li menm. Lwil oliv lan se yon lwil ki rich an antioksidan ki pèmèt cheve an briye e rete an bòn sante. E li posede de nonbrez vèti idratant, reparatris, ki bon pou cheve ki sèk e cheve ki abime. E lwil doliv lan gen ladan ni vitamin E, medam. Epi nou gen pèsi ankò ki gen ladan ni vitamin E. E jan nou te montre w lan, nou gen yon bwat vitamin E ke n ap mete nan lwil ke n ap prepare an. Vitamin E sa, li menm tou natirèl, li ede cheve a pouse. Paske li stimile kwasans cheve a, li rann cheve a vin briyan, li rann li fò, li rann li bèl. Se sa k fè ke nou itilize li. Se sa, e ou kapab wè, ni lwil lan, ni lwil oliv lan, li gen vitamin E ladan li, ni pèsi an, li gen vitamin E. Alò, m pa bezwen di ou ki mirak lwil sa kapab fè nan cheve ou. Ok, jan w ap gade l lan, kisa nou fè? Se yon bagay ki trè senp. Nou jis lave pèsi an, epi nou rache li, nou mete li nan blendè a, epi nou pran lwil oliv lan nou mete ladan l pou nou blende l. Atansyon, m pa di itilize dlo non, m di w lwil oliv. W ap blende pèsi an avèk lwil oliv la. Epi apre sa, m itilize yon chosèt pou m koule li, pou m retire ma a. Men, nou pa sèlman rete la, paske ou pa ka itilize l konsa, si w itilize l konsa, li pral vin santi, ou konprann, li p ap bon. Kisa nou fè? Nou mete li bouyi. Kounye a la, li bouyi byen bouyi pou tout dlo a, paske pèsi an vin fè l gen dlo, pèsi an gen dlo ladan li, pou tout dlo a vin byen seche, vin sèlman rete lwil la nan chodyè an kounye a la. Epi, nou pran yon paswa, nou koule l, nou retire ma, kras pèsi an ki vin fri, ki vin pa gen dlo ladan l ankò, ki vin tou sèk. Epi apre sa, nou koule li nan yon bokal byen pwòp pou konsève lwil la. Epi se kounye a atò nou pran vitamin E an. Nou kapab di tou fwad mori ou mete ladan li. Kounye a la nou mete vitamin E an nan lwil lan. Ou kapab itilize, sa depan de kantite lwil w ap fè, ou ka mete anpil vitamin E. Men mwen menm m t ap prepare lwil lan, mwen pa t vrèman gen anpil vitamin E an, se sa k fè ou ka wè m pa mete yon kantite, m mete sèlman 5 grenn. Epi ou fon ti souke li, ou bay li yon fason pou l melanje. Se tout sa m te pote pou nou jodi an. Mwen di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo a. À la prochaine!